Papa m abandone m, fanmi ap repouse m, menm lonbraj mwen ekate m. Franchman lavi pa vle. Vi m se trayizon, se mizè chak sezon. Tout vi m se trayizon, kè m pa janm kontan, non, non. Tout vi m se trayizon, se mizè chak sezon. Tout vi m se trayizon. N ap viv sou yon tè de trayizon. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se toujou menm zanmi nou ki rantre lakay nou pou yon lòt videyo. Kote l vin kontinye pale nou de meyè sèn ke n te jwenn nan feyton Terre de Trahison an. E nan sèn sa, nou pa gen twòp pale anpil nou vle fè. Nou vle sèlman fè de ti remak. Paske sa n remake nan sèn sa, se yonn nan pi, pi bèl sèn ki nou te jwenn nan feyton sa. E si nou remake byen, n ap wè kamera yo byen plase, imaj yo byen pran. Sèlman ti erè ke yo fè, m p ap di erè non. Kèk ti neglijans ke yo pote. Lè n gade lè mesye yo desann machin nan pou kidnape Magdala. Se vre, Magdala panike. Men, an reyalite, premye reflèks ke li ta sipoze fè, se lòk pòt machin nan. Bon, aprè m pa konnen kisa yo ta pral fè, si se kraze yo t ap kraze pòt la oubyen yo t ap rale zam sou Magdala pou fòse l ouvè pòt la. Bon, m pa konnen kòman yo ta pral, reyalizatè an ta pral fè. Men premye reflèks ke l ta sipoze fè, se lòk pòt machin nan pou yo pa ka ouvè. Sa w te panse? Ou panse ke ou ta soti nan bwa andeyò pou vin milote sou mwen la? Dat m soufri? Ou ka imajine pou dat m te gen bezwen w? Koukoukoukoukoukou. Kisa m fè? Kisa m fè? Sa w fè? Ou gen kè pou w ap mande sa w fè? Men poukisa w vin oblije vin mare m la? Kisa m fè w? Ou pral konn talè konsa. Sa w konprann ou ye menm? Ou ka di m? Kisa? M pa konn anyen de kisa w ap pale m la. Ou fè je w chèch pou w pa konn sa w ap di a. Men kisa m fè? Kisa m fè? Ou poko fè anyen. Kisa w fè, kisa w fè? Kisa w fè, kisa w fè? Ou pral konn sa w fè talè konsa. Men poukisa w vin mare m la? Fèmen bèk ou. Se pa pou nou w ap pale. W ap pale lè nou di w pale isi a. Ok. Non. Pa tiye m non, silvouplè. M gen paran, Non. m gen pitit, ou pa tiye m silvouplè. Silvouplè. Ey! Ou ka di m kote vrè papye a ye? Sa k pase? Sa k pase? Sa pa papye a? Se pa li menm. Èske w ka di m kote l ye? Sa w pa konnen an? Ouvè je w pou m pale an! Kote vrè papye a? Se li menm wi. Se pa li menm! Sa se yon fake li ye! Se pa bon papye a! Kote l? Se li m te. Jerry's! Shit! Hey, man! Tyson, Tyson, ban m di w yon bagay. Yo! Kalme w, kalme w. Ban m fè l. Ou ka imajine, pou dat m ap pase mizè. Pou m arive jwenn bon papye a, kounya w ban m yon fake papye. Tyson. Yo te ban mwen wi. Merde. Ban m di w yon bagay. Ou vle sot la vivan? Kot vrè papye a ye? Kot vrè papye a ye? Kot vrè papye a ye? Kote l ye? Kot vrè papye a ye? M pa konnen non, e li m te gen nan. Hey! Èske w konn kote papye a ye? Silvouplè, m gen pitit, m gen mari. What the fuck ou gen pitit? Èske w ka di m ki bon papye a ye? Ou wè si w pa di m kote bon papye a ye? Non sèlman m ap tiye w, m ap tiye w a de fanm ou genyen, a tout ti chyen ou konn wè devan pòt lakay w ap tiye zòt kote papye a ye. Sè mari m te ban m yè swa, li di m al kote la, li pa te di sa. Mari w di w pote sa. Ou pa konn li? Ou enbesil ou ye? M poko siyen non, m poko siyen paske li mal ban mwen. Mèt fè preyadi w baz. Paske m ap fini ansanm avè w. Silvouplè, silvouplè. Dezyèm ti neglijans ke nou remake, lè Tayson soti deyò a pou l al pale ansanm avè Islande. Si nou gade byen, n ap wè ke kagoul la toujou rete nan tèt li. E lè nou gade lye kote li ye a, n ap wè se yon lye piblik li ye, ki pa ta sipoze fèt. Wè machè a. Ou ka ban m esplikasyon de sa? Tyson, dat sa w mete m kanpe la? Èske ou ka ban m esplikasyon de sa k nan men m nan la? M pa konprann de. Sa ke m sot viv la la, ou ka ban m esplikasyon de li menm? E pa papye a k nan zago la? Wi. Sa papye a genyen? Li menm. M panse w konn li. M pa kwè ke pou dat m sou dosye sa. Tyson! Pou jodi a la, m pa ka ta idantifye. Tyson! yon papye ki bon. Kenbe l, kenbe l! Tyson, m pa konprann. M pa konprann ou, Tyson. Tyson, ou wè si w ta gen malè pou w trèt mwen, Tyson. M ap fin avè w, Tyson! Trèt ou de kisa? Trèt ou de kisa? Ou jis la pou pwoteje sò la, pa vre? W ap pwoteje sò la. Ki kaka sa w ap vin pale m la? Hein? De kisa w ap vin pale m la? Ey, ey, lè l fè kòb li yo, sa pitit li wi l ap byen manje a mari l wi. Ki kaka w ap vin pale m la ou menm? Pandan se tan w ap kouvri pou li. Ou still ap kouvri pou li. Kouman ta vle di pou dat m sou yon dosye, pou jodi a m pa konn kisa k bon sa k pa bon, ou pa imajine se yon fake papye k nan men w? Tyson! Sa se yon fake papye k pa bon. Tyson! Wè, pa jwe avè m tande Tyson. Desann dwèt ou nan figi m. Tyson, pa jwe avè m tande. Desann dwèt ou nan figi m, pa jwe avè m tande Tyson. M voye w pou papye, prezans mwen sot sa papye a. Ah wi. Ou fa fè pou avè l kounye w ap vin di m fo papye. Li nan men m. M pa gen le chwa. Si tout fwa ke ou panse, ou panse ou menm avèk Sola, nou kapab mete ansanm pou nou ap jwe m, m ap fizye Sola andan. Tyson, wè grenn pitit gason m nan? Sonje m di w sa. M pa pè pou m pèdi l. M wè kòb m bezwen an Tyson. Tonnè boule m. Bat pou m pa pase raj yo sou ou. Wè papye sa? Se prezans mwen li pran! Prezans mwen! Kounye a vin di m li pa bon? Kòman li fè pa bon? Sou kisa w ap vin agrandi a la? Ou gen bliye si pitit, si vi pitit ou a se depann de mwen ke l ye. Wi l depann de ou. Men mwen menm Tayson, pa janm bliye sa. M prè pou m fè nenpòt bagay pou mwen menm pou m viv jan m vle a. Wi, pandan se tan w ap bay manti pou Sola. W ap bay manti pou Sola. Sa pou di se pa plan ou menm avèk Sola. Sa pou di se pa konbinezon ou menm avèk Sola. Tayson. Fè sanblan, ban mwen fake papye, pandan se tan papye m ke m bezwen pa li menm. M di w sa deja. Ou wè pitit mwen an, mwen menm fò m viv byen avè l Tayson. Ou gen bliye si vi pitit ou a depann de mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm. Ou bliye Tayson, aprè tout tan sa m fè anndan an, kounye a pou m ta vin voye tenten nan dosye sa a? Li enposib. Ou panse m t ap pran l lejè konsa? Li enposib pou Sola pran atou wi. Pou Sola pran atou. Ki fucking sè w ap vin pale m la? Ki kaka w ap pale m de sè ki sa? Kòm ou fè m konnen ke ou pa okouran de sa k ap pase a la, pa gen pwoblèm. M ap di w yon sèl bagay. E m swete ke ou ouvè kràn ou pou tande sa m pral di w la. Ou wè Sola k andan an, ki nan men m lan, m ap fè yon fen ansanm avè l. Tayson, Pa gen pwoblèm. M konn sa m ap fè. Islande! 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 Yeah. Jezi. Woy, vye sè m nan Jezi. Woy. Alo? Wi, kòmandan. Ede m silvouplè. Kòmandan, on apèl m resevwa yon sè m gen yo tiye tanpri. Pote èd ou mwen tanpri yon sèl grenn sè m gen silvouplè. M pa konn adrès la, m ap voye adrès la pou ou, m ap voye l pou ou. Sèn sa ankò se rien à reprocher. Mesye yo vle fè Islande konprann ke yo tiye Magdala ke yo ale ansanm avèk kò a. Yon fason ke pou mete presyon sou Islande pou si se ta va li menm ki gen vrè papye a nan men l pou l ka remèt mesye yo li. Sèlman ti remak ke n ka fè, 2 polisye sa yo, yo plis sanble ansanm avèk 2 bon jènjan olye ke de se 2 polisye yo rele sou yon sèn de krim. Nèg y ap mache tankou se moun k ap pran plezi yo. E si yonn nan asasen yo te sou lè l ye, li potko pran lafyit? Nou pa panse li t ap tou fè tèt nèg sa yo? Wi, m rele Max. Max! M pèdi sè m nan. M pa konnen. M ap voye adrès la pou ou kounya. Max, m pa konn sa pou m fè ankò non. Sèl gen sè a m gen. On sèl vye sè a m gen. Max, m ap voye adrès la pou ou kounya, Max. M pa kapab. Woy! Santi zantray m ap koupe. M ap voye l pou ou, m ap voye l pou ou. Bon bagay mwen tanpri. On sèl vye sè m genyen kòmandan bon bagay mwen nan. Madam, gade kalm, ok? Kòmandan tanpri bon bagay mwen nan kòmandan. Madam, gade kalm. Èske ou te jwenn moun lan? M pa jwenn pèsòn non. E ou menm sa w ap fè la kounya? Sa w apèn jis resevwa yo di m konsa men kote wè kò sè m nan. Lè m kouri vin la m pa jwenn pèsòn kòmandan e sanm vin atè avèk kouto m pa jwenn Èske ou gen nimewo moun ki te rele w la? M pa konnen, paske m jis resevwa apèl la, m reponn epi m kouri, m pa konnen anyen non. Ou konnen nou oblije, nou oblije, nou oblije pran pran kèk foto. Woy, Jezi, m pa kapab. M pa kapab, m pa kapab, sèl vye sè a m te genyen, m pa kapab non. Ou pa touche anyen la? Mwen non, m pa konn anyen non kòmandan, m pa konn anyen. Kòmandan Greg, siman non sèlman krim nan fin fèt, e Olivier kò. E krim sa pa gon bot san ki fèt non. Se krim ki fèt fèt. Kiyès te rele pou te vin la ankò? M te rele mari l la. Kòman l rele? Magdala François. Sèl li m te gen wi kòmandan kòm sè wi Magdala François. Sèl li menm m te gen kòm sè wi kòmandan m pa gen pèsòn ankò. Èske l te li te Kòmandan Greg, kòmandan Greg. Magdala François. Madam, ok, gade kalm ou, men kisa n ap fè. Ok, men kisa n ap fè. M ap akonpanye w pou w kapab depoze plent lan yon fason pou nou ka mennen ankèt la byen. Gade kalm ou, paske nou la pou nou ede w e n ap fè tout sa k depann de nou. Ok? Sove kò w. M pa gen fòs non. M pa gen fòs non. Cheri w anfòm? Yeah, babe. Bon, m kontan. Nou chita an fanmi. Se te rèv mwen m te wè m konsa. Avèk nou. Baby w anfòm? M anfòm wi papi. An pasan, manman w trè bèl wi cheri. Wi, mèsi. Men, se Islande ki leve prepare sa pou nou, pou une fois? Wi, se li menm. Ok. Sa vle di, wi, li gen plas tou. Se premye fwa mwen li fè yon bagay. E si? Men non. Se pa premye fwa. Ok. Manmi, jodi w pa pral travay? Non. M gen pou m al labank lan m al jere yon bagay pou pou papa w. Dakò, m ap travay jodi a non. Ok. Ou konnen nou gen plizyè dosye ke n ap travay sou li. Cheri, ou gentan bliye? Non, m pa bliye non. Ok. Anfèt, papi, nou konnen lòt semèn m prale nan inivèsite, right? Inivèsite a ap ouvri. Pou jiskaprezan, nou poko janm vrèman chita sou ki kote m pral etidye. Men m te pale ansanm avèk manmi, m panse ke n ap rezoud sa. Men, yo pral bay vakans. M ta renmen al pase vakans nan yon lòt peyi. M pa konnen. Dubai? Sa w panse? Se kòmsi w te konnen. Mwen menm m te panse avèk kòb ke mwen menm ansanm avèk manman nou pral jwenn la pou nou pral fè vakans nou Dubai. Cheri, ou serye? Men wi. Ou pa ta renmen ale? M ta renmen ale, men moman an pa pwopis. Ka eseye konprann, men lajan ke nou pral genyen, fòk nou kapab bay tèt nou yon plezi. Cheri, ou di lajan ke nou pral genyen. Ben wi. Donk nou poko genyen l, men ou pa ka paske Esthi di l anvi pase vakans Dubai pou ou konn konbyen kòb linite? M konnen baby, m pran tout enfòmasyon sa yo deja. Men manmi, fò w optimist. Wi Esthi, men non, pou le moman nou pap ka fè l cheri, paske moman li vrèman pa pwopis pou nou pran tout lajan sa, n al depanse Dubai, san ke nou poko menm gen sa nou prevwa nou pral genyen. Ok? M ka eseye konprann cheri, men avèk nonb de tan ke nou genyen n ap travay, m panse ke li pwobab pou nou menm pou nou ta al fè yon ti vakans, pou nou ta rilakse yon Men manmi, nou merite sa tou. Men wi. M pa janm di ke nou pa merite l. Men m di moman an pa pwopis. Ou tande byen sa m di an? Donk m panse vakans sa, w ap reziye w pase l la. Kouz, sa w panse? Ou pa wè l enjis? Ou fin pase yon ane lekòl konsa, ou pa panse ke nou merite yon ti vakans? Bon, m panse l s on bèl ide pou nou ou menm avèk manman w epi papa w. Se sa m wè cheri, li t ap vrèman enpòtan pou nou. Antouka mwen renmen nou, ok? Pou le moman, nou p ap kapab. Bon. Matant, se bay chans lan. Kòm se antre fanmi n ap pale, paske mwen wè nou ekskli m de fanmi an, donk m panse m ka bay yon ide kanmenm. M panse si nou poko prè pou sa, m pa t ap konseye nou paske al Dubai se yon trè gran depans li ye pou nou. Donk m fè sanwont lè m rantre nan konvèsasyon an, eskize m. Vwala yon moun ki panse menm jan avè m sou tab la. Lajan pa gaspiye konsa cheri. Li t ap toujou panse sa, ou pa t bezwen rantre. Men l ap toujou panse menm jan ansanm avèk ou paske se sè w. Ou menm ou pa t bezwen rantre non, paske m pa wè anyen w vin di la. Estrie. Estrie, se vrè ak non li ye. Ou pa konn tout wòs. Men non, pa gen sa, pa gen sa. Li pa dwe konsa. Si li anvi al nan vakans, nou pa ka kòmsi kont li. Èske nou ka kanpe diskisyon silvouplè? Se pa yon kesyon de kanpe diskisyon. Non sèlman sa, ou pa dakò, m pa gen pwoblèm, men gad kijan Islande ap pale avè m, ou pa menm di l anyen manmi. Matant ou. Matant ou. M pa gen gou ankò. Mwen gen gou. Esti! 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 Menm si ou p ap manje, w ap chita ansanm avèk nou. Ok? Menm si w p ap manje, w ap chita la avèk nou. Telefòn nan wi k pran nanm ou. Sa li yo bezwen deplase la pou al chat. konnen sa. M panse l ap yon bon ide. Chama. An, se mwen menm ki antò. Ou ka leve kounya? Ou kontan de sa w fè an? Ekoute Steve, wè Islande, se matant ou li ye. Donk ou pa gen nul dwa pou pale avè l konsa. Manman. Lè w ap pale avè l, konn kòman w ap adrese l, oke? M pa pran lanmou ankò. Ki mòd edikasyon sa a? Epi y ap frape nan pòt la, al gad kiyès. Al gade pou wè kiyès ki nan pòt la. Cheri, fòk nou aranje sa wi. Eti kòmanse depase lè bòn. M ka eseye konprann, men fòk nou aranje sa. Non! Ok? M p ap mennen Esti an vakans, ok? Bon, menm si ou p ap mennen l an vakans, men fòk nou kapab wè kijan nou kapab amelyore bagay yo. Ok?